Bonswa tout moun, mwen rele Sancha Etienne, mwen òganize kominote avèk BAJI, Black Alliance for Just Immigration, and aswè a nou la pou nou kanpe ansanm de yon sèl vwa pou nou di non a rasis, pou nou di non a sa ke moun sa yo ki nan ofis ap fè kominote nou an, kominote nwè la, imigran yo, nwè e black and brown, jan nou di an, pou nou kanpe, pou nou di non avè yo. E kòman nou ka di non? Se lè nou reyini ansanm, nou mete estrateji, tout estrateji ke nou genyen ansanm, yon sèl vwa pou nou di non, non, epi pou nou di w, ankouraje w pou al vote, ankouraje w pou al vote, pou genyen moun k ap kanpe pou nou, moun k ap goumen pou nou nan kominote nou an, se moun sa yo pou nou al vote, mete yo nan pouvwa a, pou yo kapab kanpe avè nou, kanpe pou nou lè lè a rive. So, yon sèl bagay ou dwe fè, se soti al vote, e lè w vote, fè si ke w vote pou moun ki care pou kominote w la, moun ki konprann, moun ki konprann nou, moun ki kanpe avè nou e moun ki kanpe pou nou. So, mwen as yon moun k ap òganize kominote, epi m vini la aswè a, non sèlman pou nou selebre e gran lejann sa a ki se John Lewis, e nou konnen pou kisa John Lewis te toujou ap batay. Li toujou vle ke nou vote, li te toujou vle sa. E lòske li vini avèk good trouble, ok? Good trouble, nou konn sa mo trouble vle di, e li di sa la, li p ap fè move trouble, men se bon jan trouble a. Trouble ki pou fè nou leve kanpe ansanm, ki pou konbat move enjistis ke kominote nwa ap sibi, e pou nou kanpe ansanm, pou nou di non, e alafen, pou nou kapab genyen batay la. Batay la, se nan kwen, oubyen se bò kote moun yo ke li ye, moun yo, the people. Batay la, se pou nou ke li ye. Men, fò nou batay ansanm, fò nou leve kanpe pou nou batay ansanm, pou nou kapab genyen batay la. Ansanm, se si ke n ap genyen batay la. Mèsi.